M se yon YouTubeuse, paske se sa nou konnen. M se youn nan moun pwojè l pi pa mache sou YouTube la. M se youn nan moun menm epizòd kounye a y ap delete sou YouTube li. Ou imajine m si m li 50 mesaj, 49 mesaj se moun k ap fè m de demand lajan. Si m chwazi reponn 5 premye yo, m garanti nou lòt 5 k ap vini pou fè 10 la, l ap ekstrèmman difisil pou mwen, li vin di pou mwen. Paske lè m bay moun mwen bay yo, se pa nan YouTube m ba yo, YouTube pa fè anyen mwen. YouTube pa, m ba yo nan mwen, e m gon bidjè, vous savez que je suis maman. M gon timoun. Ok? E aktyèlman la, bon, moi même je vis seule avèk pitit mwen. Donk nou imajine nou responsabilite m de tou lè jou, paske imajine nou si m ap fè pou m, m se yon moun, youn nan youtubeuse k ap fè yon grenn feyton pa ane. On grenn feyton m fè nan on ane. N ap kòmanse de L'amour de Sacha, on grenn feyton nan on ane. 2019. An 2019 m fè L'amour de Sacha. 2020 m al eseye fè on feyton li pa mache m ba l vag. Lè m wè 2020 ap fini sou mwen, m rekòmanse on lòt feyton ki se te Ma Rivale. Sa vle di chak ane m fè yon grenn feyton pa ane. E grenn feyton sa ka pran m prèske tout on ane anvan m resi kòmsi bay yon rezilta. E le pli souvan moun yo tèlman mechan, yo tèlman pa konprann moun, menm si yo wè sa w ap fè an, li pa, se pa par amour ke w ap fè l, se ou k ap depanse pou fè l, se swè w ap bay. Sa m konnen m pase nan feyton. Yo gòygote m pou feyton. Yo salanbe m, yo jwe a repitasyon m, yo moute yo fè live sou do m. Yo pran m, yo mache sou mwen, yo moute sou fyèl mwen. Tout pou kisa nou konnen? Lajan. Pandansetan moun nan wè pa wè lajan an. Men li sèlman gade gras ke Bondye fè w pèsonèlman, epi li di w si lajan w genyen se ba li w ap ba li. E lè konsa mwen menm m tèlman sansib pou nou, mwen demele m kon m kapab. Wè pou feyton menm lajan kay mwen konn pase pou m peye aktè, aktris. Paske m pa ka kite moun yo ap mache site non m pou granmesi, m deja konnen sou entènèt sa anpil nan nou rayi m m pa konn pou sa. Jezi papa ou wè m inosan m ap tann jistis mwen. Donk, fanatik k ap fè m dè rekèt pafwa ki tèlman ekstrèm, gen kèlke ki tèlman kòmsi touche kè m, m oblije reponn yo pèsonèlman, prive, pou m ede yo, menm si m pa ka bay tout sa yo mande a, m eseye kanmenm. Paske se ne rien fait ki pi mal. Ou konprann? Donk, mezanmi, si se pou YouTube, nou imajine nou, fanatik mwen yo pa t ap janm renmen m, m pa t ap janm gen moun ki pou aplodi m pou anyen. Si se sèlman kòmsi sa ki te kenbe m sou entènèt lan, sa w ap bay, sa w ke w genyen pou prezante. Paske dèfwa, li difisil pou mwen. Donk, sa ka rive my love, ou ekri yon mesaj, depi kòmansman mesaj la, m wè lajan an ladan l, m tou ko wè, trè sensèman, m oblije sensè avè nou, m di nou sa. Ok? M just pase, m tou kite DM nan, m pa li mesaj ankò. Paske m konnen m pral pase yon movèz nwi. M pral mal dòmi oubyen m pral pase yon trè movèz jounen. Paske yon moun mande m yon èd, m pa konn nan ki sitiyasyon li ye nan moman an, m pa konn eta dam li epi m pa genyen l pou m ba li. M pap di Bondye konn bay li pa konn separe paske volonte Bondye pafwa ou pa diskite sa. Men ou wè kè Bondye ban mwen an timoun, m se youn nan moun ki te dwe ap fè des millions de views nan pwojè ke m fè sakrifis pou m fè sou YouTube lan. Paske m tap gen tout on m tap gon popilasyon pou m bay èd, pou m ede, pou m soutni. Paske moun yo gen pwoblèm wi, sensèman. Moun yo gen pwoblèm. M pap jije pèsòn. Men fanatik yo, yo merite plis ke sa dèfwa. Paske se gras a yo menm ke m ka Christine ye jodi an. Men sof ke le peu ki ede m avanse lè m fon feyton ki gade l, ki kòmante l, ki pataje l pou mwen, li pa sifi pou m ede tout moun. E pèsonèlman m ap viv an Ayiti, nou tout konn sa. M se youn nan moun ki pa twò cho kòmsi pou m vwayaje fè this, that, sesi, sela. Poukisa? Paske l ap koute m lajan. M s on moun, m renmen respire byen, m renmen fè tout afè m grandyoz. M pa renmen kòmsi al on kote, pa egzanp m al Sendomeng e moun pou m al anmède. Fò m ka desann nan otèl 5 etwal, m ka al wè zanmi m, m ka desann dat, men fòk m ka vibe. E lè m antre lakay mwen silvouplè nan vibe la, fò m ka kontinye vibe. M pap vin fè de twa semèn, mwa la a, razè paske m t al fè foulay Santo Domingo oubyen otre kote. Donk pou nou wè. Timoun. Sa! Tann mwen, priye Bondye mwen, ok? So, m ap li mesaj nou tout. Lè Bondye ban m fòs ak kouraj, nenpòt sa mwen ap pou m di ok. So, se Bondye m fè m a yon lespri ki tèlman laj. M se yon pitit malerèz ki reflechi gran, ki gen gran, gran vrèman, ki gen de rèv ki ekstrèmeman laj, ki rich, rèv mwen rich. Tann rèv mwen yo kòmanse ap pull up sou moun yo, ane Bondye met tag li di ane sa Christie se ane paw, epi nan pran yon bagay. Se pa mwen kap pale l paske Bondye di sa w bay a men dwat, men goch pa sipoze konnen l. Men se moun sa yo k pral pale pou mwen. Ap yeah Bondye di si moun yo pa pale wòch yo ap pale. Se tèlman Lè bon, lè Jezi ta fè, li tèlman fè de bagay, li tèlman fè de mirak, li tèlman rann moun yo ere nan geri maladi ke yo genyen, geri kè yo avèk sousi ke yo te genyen, ba yo posibilite pou yo gen sa ke yo pa t espere an tèm d'avenir, pou yo dòmi sou de zòrèy yo san yo pa gen mal nan yo menm, paske Bondye geri tout sa ke Jezi te ba yo, anfèt, tout solisyon ak pwoblèm yo te gen. Jezi se youn nan moun ki pa t gen li. Ki pa t gen limyè li pou sèl li menm. Li pa t gen limyè li pou sèlman syèl la. Li te gen limyè li pou jayi sou tout moun. E limyè sa li pa t limite. Ça n'avait aucune limite, point de limite. Ebyen mwen m swete ke yon jou Bondye fè kè m avèk men m pa gen limit. Deja li ban m yon gran, gran, gran kè, gran kòm sa. Li tou senpleman limite men m. E tant que j'ai ça, ça et ça, m sûr et certain ke m ka akonpli de grandes choses. Alò stay focus guys, m ap rive sou nou pou tout sa ke nou gen nan kè nou, nou ta swete ke se mwen ki beni nou. M ap mande Bondye pou l beni m, pou m ka beni nou an retour. Je vous aime tellement. D'accord? Ok mes amours. Poukisa w di sa? Poukisa ou pa janm fè casting? Timoun nou konnen m se youn nan moun ki pa janm renmen fè bagay yo rele casting nan. Nou konn sa. De toute ma carrière, de toute ma vie m fè sèlman 2 casting. Premye an m te fè li, premye a m te fè li ansanm avèk aktris Islande ki te ede m pou sa. M te fè l ansanm avèk yon bro m tou ki te vreman konn sipòte m menm kote pou m te fè casting nan. Malheureusement il n'est plus de ce monde. Romario, paix à son âme, so li te la pou mwen nan epòk sa. Ayiti manje l. Donk, m te fè yon premye casting e m te fè pwojè a de kòmansman a la fen. Nou pa t menm gade pwojè a non. Hey! M fè pwojè a, nou pa menm gade non. Pwojè a te rele Le cœur a ses démons. Kòm soutit, li te gon soutit ki se Ma fille. Donk, si n ta fè le lien, nou te kapab wè ke il y a une fille, la fille de quelqu'un, ma fille, la fille d'une personne. Surnommé ce feuilleton Ma fille, mais il y avait également le grand titre qui était Le cœur a ses démons. Le cœur a ses démons, c'est un très bel projet. Vous n'avez pas regardé. Vous ne m'avez pas soutenu. Projet. J'ai reçu toutes sortes de menaces du monde. Menacée, j'ai été menacée, tellement menacée qu'au final, m vin rete, m vin krake pour l'amour de Sacha. J'ai reçu tellement de menaces, enfin. Au final, l'amour de Sacha fini par être. Enfin, nou te konn istwa la. Ça va la peine de remuer tout ça. M fè Le cœur a ses démons ensuite. Vous n'avez même pas regardé. Kounye a n ap mande m pou m fè casting. Que vais-je bien pouvoir faire avec ces jeunes? Imajine w bay yon pakèt jèn espwa. Ou di yo, depi ou gen talan, vini m ap mete limyè sou ou, m ap ede w avanse, m ap valide w, m ap ekri pou ou. Paske sa k pi difisil lan, aprè yon pwodiksyon pou demele w pou w genyen, paske jiska mentnan gen moun ki a la mèsi. de lòt moun. Sètadi y ap rele X, Y, Z met kamera sou yo paske yo tèlman pa gen lanmou pou sinema, yo pa pèdi tan yo gaspiye kòb yo pou yo gon pwodiksyon. Pou y ap achte de materyèl kòmsi e des accessoires pou sinematografik ekstrèmeman chè pou yo di materyo sa yo se pa m yo ye, bagay sa yo se pou mwen yo ye. Non, yo prefere kòmsi di yon reyalizatè ki deja sakrifye l pou l gen de seri de bagay, pou l rele tèt li reyalizatè, apa eksperyans li, vini m ap fè 50 epizòd m ap ba w tan, blabla. Dabitid yo di pa rapò a sa epizòd la rapòte kòm fi m ap ba w 10 pousan, m ap ba w 30 pousan, m ap ba w 20 pousan. Yo fini. E sa k fè w ap wè reyalizatè sa ou te ka vini. M gen dwa vini avèk reyalizatè sa, sètadi m prezante yo piblik lan li, m di tèl reyalizatè nou pa t konnen l, oke, men li. Epi demen si Dye ve ou wè reyalizatè sa avèk X la, Y la, Z la, sesi la, sela. Se kòmsa. Se paske moun sa yo gen peu de rèv. Rèv yo se, m pa menm kwè yo gen rèv. Bon, moi-même, j'ai ma production, Fisher Chris Prod, c'est ma production. C'est-à-dire que se pwodiksyon m nou konnen m te prezante nou li sou entènèt lan. So, avèk tout bagay. Menm lè m t ap achte òdinatè pou pwodiksyon an, tou nèf lan, bannèv, m te prezante nou tout bagay. Pano solè, batri, nou t ap achte inverter, nou t ap achte pou lè n ap fè montaj pou nou pa pèdi tan. Laptop tou nèf n achte. Ok, so, kamera, m prezante nou tout pil kamera nou, jeu de lumière nou, mikwo, pèch nou, tout afè nou pou nou fè sinema. Est-ce que vous savez ce que ça a dû me coûter tellement? Est-ce que vous avez une quelconque idée? Jiska mentnan depi nou on feyton m parèt la, si se pa kolabo m fè avèk on lòt moun ke m vle travay, se tag mwen n ap wè sou li. Kòm reyalizatè, y a mon petit frère Fednerson. M kenbe, kòman dire, m choute tou. Lè m gen tan pou sa, m kenbe kamera, m mete imaj atè. Se bagay yo konsa, yo m oblije fè tout, cheri. M patisipe nan montaj mwen, tout bagay. Men nan sans sa, moun ki gen pi gwo travay lan, ki p ap dòmi lannwit 2 zè di maten k ap travay la, li rele Fednerson Merissaint. M ka fè 2, 3, 4, 5 è di maten men m ap ekri, retire, efase, refè, remete, retire erè pou m gen yon epizòd. Men gen lòt bagay se Fednerson.